Yo, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se patnè pa w la, se Jason Design ki rantre lakay ou jodi a ankò pou n pote yon lòt emisyon pou ou. Jodi a de kisa nou pral pale w? Jodi a la, anpil bagay ki ap bay moun pwoblèm, sitou pou moun ki Ayiti, yo toujou gen pwoblèm avèk foto paspò. Foto paspò se yon bagay ki trè fasil, ki trè ezi. Menm si ou te aletranje tou, ou kapab. Avèk yon pay monnen, avèk 2 dola oubyen 1 dola, ou kapab fè foto paspò. Foto paspò se yon bagay ki trè trè izi. Pwoblèm fè foto paspò a, nou pral fini avèk sa. E pa bliye, mwen menm mwen se yon fotograf, se pa e bat m ap bat pou fotograf yo pèdi valè pou pa fè kòb. Non, men nòmalman, e pa tout moun ki gen kòb pou l al fè yon foto pwofesyonèl nan estidyo. But, nou p ap rete twòp, nou pral monte sou sit ki fèt pou sa, oubyen nou prale sou navigatè nou an, nou pral wè kòman mwen fè pou m kapab itilize yon foto paspò byen fasil pou m kapab fè paspò m oubyen sa ke m gen pou m fè a. Ok. La, mwen sou ekran telefòn mwen an la. Ok? Mwen pral monte sou navigatè m nan la ki se Google. Mwen monte sou Google. Ok, ban m retire sa. Mwen tape cut out crop paspò, nou wè li tou monte la. Ok? Une fwa ke m rive sou li, mwen rantre nan premye lyen an. Kounye a li di m upload your image nan ti ekran wouj sa a. Mwen klike sou li. Kounye a m pral chwazi yon foto sou telefòn nan la. Ok? Ok, ban m di, mwen pran foto sa jis pou m fè yon esè. Mwen pran foto sa. M ap tann li fin travay, paske fòk se entènèt la, entènèt la travay, fòk ou gen entènèt, ok? Ok, li monte la, ok? Kounye a nou pral gade tout sa ke nou ka fè. Ou wè, nou kapab chanje koulè fon an. Wè, nou kapab fè anpil lòt bagay. Men, se pa sa nou bezwen, nou bezwen yon foto paspò. Men kounye a la, èske ou ka fè yon foto paspò do touni oubyen avèk nenpòt rad? Non. Kounye a la, mwen pral klike sou ti mayo sa a. Mwen pral chwazi yon kostim oubyen yon chemiz pou m kapab mete m up to date. Mwen klike sou vès sa a, kostim sa a. Mwen klike sou li, m ap kite l travay. Baw! Foto paspò m gentan prè. Ok? Kounye a la, mwen fini. Li di m done. Mwen, sa vle di mwen fini. Lè w di done, sa vle di ou fini. Men kounye a la, si ou vle, gen lòt bagay ou ka fè toujou. Ou kapab mete l an plizyè imaj. M montre w yon bagay. Admettons ke mwen vle chanje size foto m yo, mete yo plizyè. Wè, m ka mete l an 4. Wè? Kantite foto ou bezwen an, l ap ba ou l. Ok? Kantite foto ou bezwen an, l ap ba ou l. Epi, fini ou fini, ou fè done. Yeah, nou retounen ankò, ou sot wè kòman mwen t ap itilize sit sa ki se Cut Out Pro pou m kapab fè yon foto paspò. Ou menm ki renmen sa k ap fèt la, ki renmen travay ke m ap fè a, pa ezite abòne, like, pataje pou plis moun kapab jwenn pi bèl videyo ankò. Pa bliye se te patnè pa w, Jason Design ki te sou plato a avèk ou. Pa bliye show sa li patwone pa Radiant Goddess. Radiant Goddess se pi bon konpani ki pou fè cheve medam yo grandi, ki pou fè bab mesye yo grandi. Pa bliye, pa ezite kontakte Radiant Goddess.